Ana se yon nouvo manman ki vle asire l li gen yon rejim alimantè byen ekilibre ak eleman nitritif kle pou sante pa li an jeneral ak kwasans ak devlòpman tibebe li a. Pou Anaïka, tibebe Ana a, manje pwodwi lokal ak eleman nitritif kle yo pral ede l grandi an sante. Fè ede pwodwi plis san pou pote oksijèn pou tibebe a. Kalsyòm pou zo, dan, kè ak devlòpman nè. Vitamin D pou zo ak dan an sante ak fonksyon iminite. Asid folik pou prevansyon domaj nesans. DHA pou devlòpman nan sèvo, je, kè ak sistèm nève. Epi, bwè dlo toutotan li posib, san konte dlo ou jwenn nan fwi ak legim. Kèk mwa apre li te adopte nouvo rejim alimantè ekilibre a, Ana remake tibebe li a te gen plis enèji, jere emosyon li pi byen, epi li te santi li pi anfòm. Chak gwosès diferan, vizit regilyè kay doktè ak yon rejim alimantè ekilibre fè pati pakou gwosès ou a epi li bon pou ou ak tout tibebe w la.